Bonjou, bonswa lemonn. Se Infolang ki antre lakay ou jodi a, jan ou kapab wè nou nan legliz Church Nation, kote ke gen anpil Ayisyen ki la, ki vin chante, ki vin louwe. Se yon plezi pou m kapab resevwa. Se kòman ou santi w jodi a? Jodi a, mwen santi m kontan. Yes. E pou sa Bondye fè pou mwen nan lavi m, m di Bondye mèsi pou dèske m pami nou e sa fè m fyè dèske m pami nou. Se sa sa ki fè m santi. Yes, se yon plezi paske nou konnen e Ayisyen nou ye, mwen menm se Infolang ki m ap chache. Se yon onè, se yon plezi pou nou kapab resevwa w sou Infolang. Di nou, se ak ki santiman w ap selebre e w ap di Bondye mèsi nan jodi a ki se premye janvye pou ou menm. Se kisa premye janvye sinifye pou ou, nou konnen nan tradisyon peyi nou. Bon, se avèk anpil kè kontan m ap selebre sa, paske nou konnen ke nou menm, Ayisyen, nou fete endepandans nou e ke nou ni pou fete l avèk soup joumou ki se manje. Yes, bon bagay, bon bagay. Ki jan w wè soup la? Manman, manman, bon bagay. Rim, se nou avanse. Se yon onè, paske talè m te wè ou t ap chante, ou t ap di Bondye mèsi, men se ki, kòman, se kisa w ka di menm pou di Bondye mèsi nan peryòd sa a? Mwen di Bondye anpil mèsi le fèt ke li fè nou gras pou yon ane trè byen, an depi de tout sitiyasyon ke nou ap viv, men Bondye pèmèt ke nou egziste toujou, li pa kite nou kouche sou kabann lopital, li pran swen nou. E nòmalman nou twouve ke se te nesesè pou nou te prezan pou nou te bay Bondye glwa, ba li lonè, menm si. Yes, bon bagay. Deja n ap di mèsi. Se onè pou w chita la, kè w kontan, relax, w ap ekri, ou vin selebre avèk Ayisyen. Se ki ou santi w gason? Ou santi w, men, jodi a, se kisa li sinifye pou ou menm? Chill. Music man, ame mizik. Bon bagay, mèsi. Alò, nou la avèk de bèl Ayisyèn. Paske depi Ayisyèn sa yo, se yon onè, se yon plezi. Men medam, se kòman nou ye? Se ki nou santi nou menm jodi a, se premye janvye, se dimanch, yon nouvèl ane. E se kisa nou ka di menm pa rapò avèk evènman sa a, nou ansanm avèk Ayisyen, nou chita, nou loure e kounye a n ap manje, e n ap manje, n ap bwè soup. Se ki nou santi nou? Nou santi nou byen ke nou vin beni nanm nou nan jou premye janvye. Nou santi nou byen paske nou pase nan legliz la. Ok. Malgre jan sa ye pou Ayisyen Istanbul, men nou menm, kanmenm, dèske nou la, nou santi ke nou. Depi ke nou an prezans Bondye, nou santi nou byen. Manman, mèsi anpil. Nou genyen zanmi sa a, e nan dènye evènman t ap fèt la, nou te wè, e mennaj mwen te nan sal la, mwen pral pwopoze li bag la. Ou konprann, misye t ap mete anpil animasyon. Jodi a se yon onè pou m resevwa w, paske m kwè ke ou te nan Digicel Stade sa? Ok, pou janm gade sa, ki santiman ou la pou w ap selebre avèk Ayisyen parèy ou, paske m toujou wè kè w kontan, se gen sa ye. Sa ki pi enpòtan an se eseye mete pozitivite, mete lanmou, mete valè. Konprann sa m vle di. Se ki mesaj ou ta renmen bay tout Ayisyen? Se vre nou konnen peyi la Tiki li difisil, se vre, men gen anpil nan nou tou ki ap met tèt nou deyò, k ap chache, k ap bouje, k ap chache pou nou jwenn yon vi miyò. Se ki mesaj ou ap voye bay Ayisyen sa yo ki ap plenyen Tiki pa bon, se move peyi, nou konnen peyi a difisil, nou konnen peyi a difisil, men se ki mesaj ou ap voye bay Ayisyen sa yo? Si gon grenn bagay ke m ka di nou se rete pozitif, eseye bat pou nou antoure nou pa moun ki pozitif. Ou konprann sa m vle di w, paske w ap plenyen peyi an, li pa bon, li pa bon sèt, men ou konnen se ou ki met tèt ou deyò. But olye ke w plis plenyen, plis travay toujou. Thank you so much. M gon nèg la, fò m pran misye paske depi w wè Church Nation, ou pa ka pa wè misye paske yo di ke menm si misye nan legliz la, li toujou kreye yon fason pou fè kè moun yo kontan. Sa ki santiman w ap selebre, w ap bwè soup, w ap bwè ji jodi a la nan Church Nation? M ap chache w mwen menm. Yes, se sa ki santiman w ap selebre la? Yes. Pou n ap fete yon dat ki enpòtan pou nou, premye janvye, e ke n ap fete li nan legliz. Yes. Anpil moun pa wè ane a, men Bondye fè nou gras, nou Yes. Pou yo vini legliz la. Yes. Mwen timid. Deja, zanmi oditè, zanmi oditè, nou kontan. E nou gon bèl demwazèl, paske jeneralman, defwa, zanmi sa, ou ka wè demwazèl sa tou. Paske se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Sa ki santiman w ap selebre evènman sa, premye janvye, yon dimanch. Egzakteman. Yeah, sa. Sa pa fèt fasil, epi n ap bwè bon soup. Yeah, nou, ki soup la ye? Manman, bon bagay. Wouch, manman. Alò, zanmi oditè, jan w kapab wè la, e pil ayisyen yo la, yo ansanm, y ap chante, y ap bwè soup. Se Enfolang ki antre lakay ou. Pa bliye, jan m toujou di, misyon m, se pou m ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan, epi ede w pale anglè. Se yon plezi pou mwen pou m toujou vin nan legliz la, m wè ayisyen yo, kè yo kontan, malgre jan sa ye. Men yo fè kè yo kontan. Gen anpil nan yo k ap chache, k ap bouje, menm si peyi a difisil. Tout moun konn peyi a difisil. Men olye yo plenyen, olye yo rele anmwey, yo met tèt yo ansanm pou gade kisa ke yo ka fè pou yo kapab avanse. Se te Enfolang ki antre lakay ou, n ap mande w pou w kapab enjoy avèk Ayisyen sa yo ki nan Church Nation ki vin la, ki vin enjoy yo. Brooklyn, Detroit, Chicago, wherever you are, come join us. We are serving the mighty God, the blessed Him. He's sovereign, He's holy, He's magnificent. Come on, wherever you are, open up your mouth and give Him great God great praise. He's worthy to be praised. He's worthy to be.